Oubyen viza. Nou pa konnen. Ayiti, Ayiti se peyi Moyiz Janchal. Ayiti se peyi Moyiz Janchal. Ba nou, ba nou Moyiz nou n al lakay nou. Ok? Yo kenbe peyi yo a. E pa tout Ayisyen ki bezwen peyi boul chet yo a. Ou konprann mwen? Bon, nou menm nou poko konn ba, nou poko konnen byen. Ou konprann? E nan dòmi, e nan dòmi n ye, yo leve n yo di n Moyiz Janchal nan pwoblèm nou desann la. Novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Madoulo? M pa t janm kontan ak Madoulo mwa novanm 2021 an. Bagay la, kisa m te di ak Madoulo nan rankont? Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo al fè m nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape m pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm frad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen peyi an p ap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti menm avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, se jiskobou nou prale. E sa k fè m kite la, fò m salye jenès la k ap goumen, dyaspora k ap goumen, klas mwayèn nan, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen se yon sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men nou pa ka fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an m pa antre Etazini. E ki pizè, se yon seri de materyèl yo foure nan bouch mwen. Materyèl yo foure nan bouch mwen yo, ki materyèl yo ye m pa konnen. Ok? Pou nou menm, se yon menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men se yon wont! Yon gwo peyi tankou Lèzetazini, nou nan 21èm syèk, se konsa y ap aji. Men Senatè Moïse, men byen ke ou pa di Nijerya, men èske ou konnen kisa ou t al regle nan peyi Nijerya? Yo t ap mande m, m poko ka di. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe ann Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou. Ke w vle, ke w pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Maduro? M pa t janm kontan ak Maduro mwa novanm 2021. Dezyèm bagay la, kisa m te di ak Maduro nan rankont? Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo antre nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm frad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen peyi an p ap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, se jiskobou nou prale. Yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen se yon sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men nouvèl yo fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an pou m pa antre Etazini. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe an Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou. Ke w vle, ke w pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Ou konn sa k pi di? Prezans mwen nan ayewopò a la m vin dèyè Moïse Jean Charles. M tande nèg yo di konsa, Moïse Jean Charles gen pwoblèm avèk Lèzetazini, paspò gen pwoblèm oubyen viza. Nou pa konnen. Ayiti, Ayiti se peyi Moïse Jean Charles? Ayiti se peyi Moïse Jean Charles ba nou ba nou Moïse nou n al lakay nou. Ok, yo mèt kenbe peyi yo a, e pa tout Ayisyen ki bezwen peyi boulchet yo a. Ou konprann mwen? Bon, nou menm nou poko konn ba, nou poko konnen l byen. Ou konprann? E nan dòmi, e nan dòmi n ye, yo leve n yo di n Moïse Jean Charles nan pwoblèm nou desann la. Ameriken fin manje Jovenel, Ameriken fin manje Jovenel, pou l al wè. Novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Maduro? M pa t janm kontan ak Maduro mwa novanm 2021. Dezyèm bagay la, kisa m te di ak Maduro nan rankont? Kounye a, Lè m kite imigrasyon an, yo antre m nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm frad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen peyi an p ap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, se jiskobou nou prale. E sa k fè m kite la, fò m salye jenès la k ap goumen, dyaspora k ap goumen, klas mwayèn nan, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen s on sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men nou pa ka fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an m pa antre Etazini. E ki bizè, se yon seri de materyèl yo foure nan bouch mwen. Materyèl yo foure nan bouch mwen yo, ki materyèl yo ye m pa konnen. Ok? Pou nou menm, se yon menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men se yon wont! Yon gwo peyi tankou Lèzetazini, nou nan venteyinyèm syèk, se konsa y ap aji. Men Senatè Moïse, men byen ke ou pa di Nigeria, men èske nou konn kisa ou ta regle nan peyi Nigeria? Yo t ap mande m, m poko ka di. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe ann Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou, ke yo vle, ke yo pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Madoulo? M pa t janm an kontak Madoulo mwa novanm 2021. Dezyèm bagay la, kisa m te di ak Madoulo nan rankont? Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo antre m nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm frad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen. Peyi an pap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti parèy ak tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, se jiskobou nou prale. Yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen s on sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men, nouvèl yo fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an pou m pa antre Etazini. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe an Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou, ke yo vle, ke yo pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Ou konn sa k pi di? Pou jan yo touye Jovenel la, yo pa ka touye Moïse Jean Charles konsa. Prezans mwen nan ayewopò a la m vin dèyè Moïse Jean Charles. M tande nèg yo di konsa, Moïse Jean Charles gen pwoblèm avèk Lèzetazini, paspò gen pwoblèm oubyen viza. Nou pa konnen. Ayiti, Ayiti se peyi Moïse Jean Charles? Ayiti se peyi Moïse Jean Charles, ba nou ba nou Moïse nou n al lakay nou. Ok? Yo mèt kenbe peyi yo a. E pa tout Ayisyen ki bezwen peyi.